avèk yon lòt videyo. Avan nou antre nan videyo a, bebe ap banm pwoblèm. Bebe ap banm pwoblèm pou m pa fè ti tèt prank lan. Avan nou antre pi lwen nan ti tèt prank lan, m ap remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la. Ou menm ki te la ansanm avèk mwen depi nan kòmansman jis rive kounye a, mwen di w yon gwo mèsi. Nou ka wè tèt la gaye, pa enkyete nou de tèt la prank la kòm n ap peye yo la. Ok. E ou menm ki pase sou chanèl la ki poko abòne, m ap mande w kisa w ap tann? Kisa w ap tann pou w abòne? Talè. Yes, m ap mande w kisa w ap tann? San pli tade, san pale anpil, an nou antre dirèk nan videyo a, nan ti tèt prank lan. Ti tèt prank lan, kisa l pral ye? M pa ta di l non, m pa ta di l, paske m santi m pral nan ti tèt prank sa. Ok, ti tèt prank lan, kisa l pral ye? Nou gen yon bagay nou te aplike pou li. Nou te aplike pou li byen de tan, but nan bagay maladi sa la, nou te resi kalifye pou li. Mwen pral rele mesye a, se yon kat, moun k ap viv Ozetazini yo konnen food stamp. Mwen menm, mwen te aplike pou li depi lè m te fè ti pitit mwen an, mwen pa t janm kalifye. Nan moman sa la, mwen kalifye pou li. Yo te voye l pou mwen lòt mwa a. Pou mwa sa a, mwen poko jwenn li. Mwen te di mari m nan m ap rele jodi a pou m konnen sa k fè mwen pa jwenn li. Mwen sot rele. Ya! Yo di m poukisa yo pa koupe l, yo just di m konsa gon dat pi devan m ap jwenn li nan mwa sa a menm. Ya! Mwen pral rele misye. Bèl! Travay li ouvri. Mwen, depi m fin fè ti pitit mwen an, mwen pa janm travay. Se li menm, se afè travay pa li yo te mande mwen voye. Pandan li p ap travay la, mwen te kalifye. Mwen pral di l, mwen rele, yo di m konsa yo wè l ap pantche, yo koupe li. Ok, so, an nou antre nan prank lan. Mwen pral rele misye. Epi m ap mete m byen sad. Mwen menm di premye ti èd m jwenn nan peyi a, yo koupe l. An nan pral pase se ou. Ap pase pou mwen tande. M ap mete sèl. Piga l vini. Piga l parèt. M ap rele. Kiki ap ban m pwoblèm. What happened? Sa w genyen Kiki? Babe. Ou poko lage? Ah, m sot rele moun yo la, move nouvèl. Ah. Moun sa yo yon pwoblèm wi. Depi kilè w t ap travay ou te pantche, pa semèn sa menm? Gon yon bri kote w ye a wi, fon ti deplase pou m ka pale avè w. So ya, li nan travay te gen yon bri. Mwen di l gen yon bri, li pral tounen rele m talè pou nou ka tande plis koze. Plis koze. Rete la, ban m yon like. Si w poko abòne, abòne. Gade jan m ap travay pou nou, hein. Gade jan m ap travay pou nou. Ban m ti like yo mezanmi, ban m ti like yo. Gade jan m ap travay pou nou. San. L ap tounen rele m la kounya. M te pran yon ti tan. Li nan travay. Mwen pral tounen rele l. Akrou! Rete la. Mwen pral tounen rele l. Hey. Lapli a pase? M poko non, m moute anlè. Oh. Kounye a lapli ap vini la. Li pa tonbe lòt bò a? Gen plis fè anpil gwo bri loray yo. Wi gen loray. Gen kisa yo tou? Yo tap voye yè se paske yo ap pantche. Moun sa yo. Ya la pou moun rete sou kont ki 300 dola la. Sou kont kisa? Ti sa yap voye a. Ki ti sa? Pou sa ou di yo tap voye a yo pa voye a. Oh! Sa sa ka fè pou yon mwa pou moun? A men sa menm nou pou moun chita sou li la. Ah. Pou moun travay. Yeah. Pa mal. Oh, wap joure moun yo. Ah men. Konbyen awa moun mete yo, wè moun ap mete yo la. Men chita yo vle moun chita. Ya, dam nan te di m konsa, menm èd yo t ap bay pou 6 mwa yo, y ap pale yon pakèt bagay la. Depi travay ouvè, pifò èd ap koupe. Tout moun ki pa t, tout èd ou pa t gen avan, avan bagay maladi a, pifò ka koupe. Yo ka koupe yo, paske se pou travay ki te fèmen an yo te bay plis èd yo. Ya. Dam nan mande si m ap travay, m di non, li mande m depi kilè, m di m prèske gen 2 zan, li di m konsa, si yon fi bezwen gen bagay sa yo, fò w mete mari w nan child support. Sa men konsa yo di sa wi. Yeah. Si m bezwen genyen li. Gen fò di m pa m pa okipe timoun nan. E sa pou fè wi. Hein? E sa pou fè. Di ou pa okipe timoun nan? Wi pou mete l nan child support konsa pou genyen l. Oh. W ap leve kiki pa pale fò non. Joalanda ki t ap antre m di li pa antre fò. Sa pou m di yo? Non mwen menm ki fèb la wi mwen fò w fin pou kò w. Bon yo di se child support pou m ba w. A men desizyon nan men w. Oh pito ou pi Oh e bon di desizyon nan men m te mande men m te mande dam nan konsa si m ka fil pou kò mwen san mari m pa ladan li di m konsa fò nan child support. Ya. Men konsa l ye menm wi. M te di fi a ma fin pran konsantman, ma fin pale ansanm avèw pou m konnen. Child support la yon bagay ki dous non. Sa yo bay ba ou, si m nan child support la m pa gen anyen m ap ba ou non. Kòman ou pa gen anyen w ap ban mwen an? E sou chèk m ap travay la, e ladan yo bay pran wi. Pa sa menm, yo menm k ap ban mwen. Hein? Yo menm k ap ban mwen. M di w sou sa m ap travay la e ladan yo bay pran. Pa sa menm m di w. Pou yo. An pou di w ap tann pawòl pa m. Wi. Monchè, bagay w ap fè, w a chwazi. Ya m ap panse pou m wè sa m ap fè paske m te byen renmen ti food stamp lan. M te byen renmen ti food stamp lan. Byen la bon pou ou. Food stamp lan w a vann li chak mwa. W a vann li pou pran kach. Hein? An se sa w di? Sa m di w. An si m ta fè, si m ta fè 500 dola yo bay koupe li. Y ap ban m 250 plis 300 dola food stamp lan. W a kontwole konbyen m ap gen nan men m nan mwa. A men ou mèt fè l m pa gen pwoblèm, mwen pa nan mwen m p ap retire ladan l. Nan kisa w p ap retire a? Sa k ap vin pou mwen an. Oh, si m di konsa w pa okipe Veski, yo ba w child support sa yo pran se sèl li w ap bay Veski, ou p ap bay Veski yon ba ankò? Non, m bay ba li a. Bon, leta ap ba w kòb pou li, yo pran m bay ba l kòb pou li. Enben, imajine w, nou p ap kite, se nan menm kay n ap viv. Y ap bay 3. Ou manke gen lespri, Kloklo. Si yo ban nou 300 dola. M pa mwen lespri sa, ou mèt pran l pou kò w. Si yo pran 200 dola sou ou, se menm kòb ou ankò ye. Kòman m ye? Wi. Non, m pa bezwen. Enben, ou pa ban m desizyon, m ap pran desizyon m. Paske, si yo pran 200 sou ou oubyen 300 ban mwen, plis 300 dola food stamp lan, fè 600 dola. Wi, dat sa ou pa t konn viv. Ah, tande m non. M nan travay, tande. Tande m non. Ap fè 500 dola. Sa men sa nou nou mèt degaje w. Enben 300 dola yo pran sou ou a, n ap still genyen pou nou de a wi. M pa bezwen ladann, m pa bezwen ladann. Se yo mèt rele yo bat. Se just, se just 300 dola ban nou le mwa a nou bezwen pran wi. Nou men pran nan kisa? Pran nan men yo. Ou kap pran nan menm pou yo ba ou li sa wap yo pran nan men. On prank tande papa. Bon m pa konn avan pou yo konn frekans. Hein? Ou mèt rele yo back, rele yo. On prank ki ye wi. M ale frè m. M ale la. Ebyen ok. So yeah, m ap di yon gwo mèsi avèk tout moun ki te gade ti prank lan, yon gwo bizou. Mwen pran towo a pandan li te nan travay. Nou te ka wè lè m kòmanse prank lan tèt mwen te byen tchak, se ti perik sa mwen ta pral mete nan tèt mwen, ti lide prank lan vini nan tèt mwen. Mwen tou prank li. Èske m te byen pran w? Se dam yo keyi m pi mal kon mongo mi. Konn toujou di yo pa ka pran m. Jodi a yo pran m byen. Yeah, prank pa konn nan kesyon benyen, nan kesyon fè makiyaj. Yeah, m te just fè ti prank lan, m ap swete nou enjoy li, ban m yon like. Si w poko abòne, abòne, ou p ap regrèt sou ti chanèl sa paske m ap prank li anpil. Gen lòt bèl prank k ap vini, challenge, vlog. Abòne, mwen renmen nou anpil. Li p ap fasil pou mwen ankò. And, n ap wè nan lòt ti videyo.